M ap di tout moun bonswa ankò, m ansanm avèk J-Love, pwodisè epi aktè, metè an sèn, e l ap fè yon trè bèl travay nan kominote ayisyèn nan. J-Love, bonswa. Bon, n ap di bonswa a tout moun, tout fanatik Movie Lakay, ke nou kwè ke se yon pakèt moun santi bon nou ye. E depi Movie Lakay nan yon kay, nou konnen ke fò tout sipèsta yo reprezante. E nou menm, n ap di nou bonswa tou ankò. E nou vle pale de anpil travay ke n ap fè nan kominote an. E m apresye Movie Lakay pou sa tou, paske nou gon travay clean ke n ap fè, mesye. Kòm medya nou reprezante, nou montre ke n ap travay. So, kisa w ka di nou de movie, de pwojè ke w ap travay sou yo? Bon, aktyèlman ke nou gen La Repentance, m kwè ke ki nan Movie Lakay, e se yon fim ke m ap travay sou li, men m gen Lirik ki t ap travay, k ap travay avè m sou pwojè sa a, e se yon pwojè ki pa lwen sòti, nou prèske fini fim nan, ke m ap travay sou li la, e gen lòt travay pou ki fèt, se sa k fè ke m poko ka fin bay yon mo dòd pou m di ke wi, fim nan ap fini tèl lè, tèl lè. Kisa Repantans sa ye? De kisa? Bon, fim nan rele La Repentance, e se yon fim ki istwa a baze de 2 jèn gason ke manman yo se yon kretyèn, men nèg sa yo tonbe nan dwòg, ke manman yo ta bezwen ke pou yo vini a la repantans, men se priye ke l ap priye, men ou konnen m pa ka fin bay tout istwa a nèt, men se yon istwa ki gen dwòg e krisyanis ladan l. An long tèm, kisa w ka di nou ke moun ap expect e kilè movie sa ap nan, film sa ap nan movie theater? Bon, nou menm ke jan nou travay, ke nou pa prese, ke nou kapab wè, nou kapab di sosyete an ke travay lan li menm n ap poze san nou, n ap fè l, lè pou l tonbe nan men yo a, m ap gentan fè yo konnen. M pa vle di ke l ap soti an desanm, epi lè desanm nan rive ke yo pa wè l. Ke nou vle kenbe ba yo a la lin dwat, ke lè tout bagay ap pare, ap pare pou nou remèt sosyete an, ke y ap konnen. So, J-Love, an long tèm, kisa w ka di moun yo aktyèlman k ap gade la, e tankou mo d'encouragement pou vin gade film sa ki ap sòti trè byento a? Bon, nou menm, ke nou menm n ap travay, nou p ap travay pou tèt pa nou, ke n ap travay pou sosyete ayisyèn nan, sosyete santi bon an, k ap sipòte nou, epi n ap di yo toujou kontinye sipòte nou, epi ban nou fòs ak kouraj, lè nou fè yon travay olye ke y ap kritike nou, epi ban nou plis fòs pou nou travay, epi ke pou yo ban nou kouraj, pou yo pa achte bootleg, epi sipòte atis yo, e pou nou ka pote yon bon fwi pou landemen. Ebyen, kòm ou deja tande de J-Love ki di wi, zanmi pa m, e ki eksplike li kijan bagay yo ye, La Repentance, mezanmi, ale gade li, sipòte, pa achte bootleg yo.